tout moun, kòm ou vini la jodi a, frè m nan pa la, li vwayaje, se mwen ki te nan kay la ki pou ba w tout enfòmasyon de travay la, kòman travay la fonksyone. Alò, m pa konnen kòman w pral fè sa, malgre l pa la, men m kwè ke w ap ka fè tout bagay. Bon, pa gen pwoblèm, pase Mesye Zobino te gentan pale ansanm ak mwen, bon, si w moutre m travay yo, w ap moutre m kòman yo fèt epi mwen pou m ka fè yo nan kay la tou. Ou konnen se sa m vin fè. Pa gen anyen m pa fè, m fè tout travay nèt, matant. Ebyen ok granmoun, pa gen pwoblèm. M pral kòmanse moutre w wi. Bon, m met valiz mwen dedan pou ou. Ok matant, pa gen pwoblèm. M mèt chita tann ou la. Ou mèt chita tann mwen. Ok matant, ann. Moun sa yo toujou nan bagay la. Oh, granmoun sa w fè nan manje a la a? Non, sa vle di ke konnen m wè sou tab la la, m ta vle di. Ou poko menm vini menm e pa dwèt ou foure nan manje a la? Non, m pa fè bagay konsa non. M pa. Ou met dwèt ou plen grès ou di konsa w pa foure men w nan manje a? Non, sa vle di ke se yon grès ki te la, epi menm pa san wè. Visye nou pa sèvi ak granmoun visye non, ou vini la, ou dwe vini lonè respè. Granmoun ki mwen wè, ou pa ka vin derespekte m. Si m vin dèyè yon travay la. Konnya se jou ou vin jou mwen wè madanm. Men non si w bezwen manje ou dwa di m retire manje pou w m ap ba w manje pou w manje. M pa granmoun. Men tout bouch ou plen plen grès. Men m ta pase lè w fè m fache an madanm. E lè w fè m fache an m pase men bò bouch an wen. Ou konnen dwèt an wen gen grès. Se granmoun ki nou an wen. Monchè granmoun ou kòmanse twòp nan kay la wi. M pa moun ki konn si w ap ban m travay la ban m travay. Epi konnya wap Ebyen vye banm pran vye bwa pip sa pou ou banm mete andedan pou ka. Non banm mete nan valiz lan sa se kachimbo an wè si pip la te nan bouch lan ou pa tap vin kay manyen manjew. Sa pa fèt. M ka konnen gon lòt Zobrino ki zanmi l la tou paske m pako ret nan kay la, m pa viv nan kay la avè l. Sa ka petè aprè m ka vin nan kay la ansanm avè l n ap viv yon sèl kote men nou poko viv ansanm. An palan de sa tou, men ki dwa w ou vin la san ke w pa avèti m? Oh. E mwen ki zanmi w, e pa madanm mwen ki zanmi w. Non ma. E poukisa tout diskisyon sa yo? Sè a fè yon ti kanpe. M ap fè w yon bagay. Kiyès ki fè w rekonèt li? Ou menm. Ou pa ka di se mwen ki zanmi w, li pa zanmi m. M te rekonèt li anvan w. Si w wè w ka la jodi a e akoz mwen menm. Men kounye a se yon lòt relasyon k la wi, li gen mari kounye a, men se pa menm bagay. Si l vin gen mari kounye a, ou dwa respekte sa, si w ap vin lakay li ou sipoze fè moun ki ansanm avè l la konnen ke w ap vin lakay li. E zanmi m ou ye, ou pa zanmi m. M ap fè moun li lakay li, ou poko lakay li ditou. Ban m di w yon pawòl. Ou ka pral lakay li. E m ap fè w wè sa, m ap mete w klè. E wè, jounen jodi a, tout pawòl sa w ap fè la, e mwen k fè l. E mwen ak Soraya, nou rekonèt lontan. E pa ni ennan, dezan nou gen depi nou rekonèt. Pa pale de sa granmoun, vye pip sa la pa pral fin fè kay la santi tabak isi a non non non. M pa ok pa gen pwoblèm. Mwen pa sèvi ansanm avèk pip sa la. Depi nou poko menm vini menm ou gentan ap fouwe dwèt ou nan manje. Gen lè kote w te rete ou pa ta ou abitye manje bon diri sòs pwa legim konsa? Depi w vin travay lakay moun yo pou ou pa sanble moun. Ou deja sanble ak e vlen ki tonbe nan pousyè tè. Ok pa gen pwoblèm. Wap wè gwo pase m nan kay la la. Men sanble kay la pa mal. Men si w vle w mèt manje rès la paske m pap manje rès ou. M pa ta pran non. Men kòm ou ban mwen m pa ta pran non. Ou ban mwen m ap oblije pa pran. Mèt manje, mèt manje. Men matant, matant m pa manyen manje a vre non matant. Mwen pa rete konsa, m pa rete konsa. Matant, ou pa ban mwen a tout kè vre matant. Granmoun nan fè m nève la. Wi ou pa koumanse moutre m ti travay la toujou. Fin manje. Monchè. Granmoun visye papa. Granmoun se pa sa ke men wap pran manje a manje. Ki sezon ki yè ye pou pran manje a pou manje w granmoun. Ebyen si wap. Genlè menm manje chat la w pap kite nan kay la. Si wap pran pou mwen. Bon wap tèlman tèlman manje manje a vorasite men mokèt li gen. Se pou mèt mouri. M pa konn kote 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 frè m sot ansanm avèk lè granmoun granmoun M pa vle ankò. Granmoun kòde sa li vin pran mete. Men wap fin manje manje sa ka manje rès ou la. Ata chat la pap kite manje. Pa gen dlo la. E si m te gade l kòm fi pou mwen menm, jounen jodi a wa tap la, e pa ou ki tap nan plas sa. Ou tande? M konnen. Paske baz, mete w alèz. Konprann? Mete w alèz. Si m te gen je sou fanm ou, fanm, gade, ou wè bèl fanm sa ou wè la? Si m te gen je sou li, oubyen si m te renmen l kòm fanm pou mwen, m pa t gen l kòm yon zanmi, kòm yon sè pou mwen, ou pa t ap la jodi a. E pa manti menm non cheri. Aseke, ou mèt poze w. Zo Bruno, ban m di w yon pawòl. Poze w. Gade, ou wè, ou mèt viv ak Soraya 100 dout. Ou mèt wè mwen avè l nan lari, ou pa bezwen ap doute di m gon bagay ansanm avè l. Ou konprann? Soraya m gade l kòm yon sè pou mwen. Ou konprann? Paske e pa kounye a nou rekonèt, e pa kounye a nou alèz. Ou vle m di w? Èske w vle m di w? M ap koute w wi. Ou konnen kè m piti anpil e m jalou pou madanm mwen. Freo, w ap fè jalou pou yon lòt moun men pou mwen menm non. Fòk ou tande m. M pa di w pa zanmi ak Soraya. E ou k fè m rekonèt Soraya. Men e pa vre. Mwen k fè w rekonèt li? Wi, se ou k fè m rekonèt li. Epi konsa w ap aji jodi a? Men! Tandiske w poko menm viv nan kay ansanm avè l? Relasyon zanmi w ak Soraya, pou le moman kounye a, li sipoze nan lari. Ekout, m ap di w yon ti bagay. Si pandan ou poko nan menm kay ansanm avè l, w ap viv konsa, lè w vin nan kay avè l, m kwè, ya, ni ou ni li, m p ap ka, m p ap zanmi nou ankò non. Sa p ap ka fèt tou non. Paske m zanmi avè l lontan cheri. Bebe, M te di w sa deja lè m t ap pale avè w tou dènye. Wi men e pa pou li. Oh granmoun e sa w gen la? Pinga w vin mouri la non vin ba moun pwoblèm isi a la ankò. Ban m ti dlo non. A fanm an mwen k ap mennen m la. Men bwè ti dlo sa. Granmoun nan fè kè m kase la wi mezanmi Jezi. Ok pitan. Ok. M bon la wi. Ok. Ebyen ou mèt kontinye manje manje a wi. Ok pitan mèsi. La sèl choz ou pap janm fè sa ankò. Tankou lè ke w vini la ou wè nenpòt rès manje moun sou tab la, ou pa gen dwa manje ladann, ou pa gen dwa foure men w ladann. Ou tande sa? Men matant se ou k ban mwen, m pat manyen manje a vre non matant. Ebyen lè w te foure men w ladann, te wè bouch ou plen grès, tout dwèt mwen te plen grès. Lè w vini la ankò, ou wè nenpòt manje sou tab la, ou dwa mande, epi pou m retire manje pou ou. Tande granmoun! Ebyen matant pandan w ban mwen m pran l menm. Lè fini ankò, ou fè moun pran w, sa s on kiyè l ye, se pou w ka manje, ou pa gen dwa manje ansanm avèk men. Men fin bwè dlo a. Sa li niche tout grenn, tout dwèt mwen. Granmoun sa sanble pa t konn jwenn manje kote l rete a non. Matant, ti asyèt sa twò piti wi, m gen ti m gon bòl lakay yaya m bliye ti bòl la. Genlè m ap tounen lakay la demen se mande a ti bòl la pou nou met manje pou mwen. Asyèt sa twò piti pou manje. Ki yon ti grenn ladann ankò. Gad mezanmi gad yon aksyon. Bon, kounya matant ou ka moutre m travay la. Bon, m pral kòmanse moutre w sa pou fè. Epi pou vini non. Avanse, ban m ranje chèz la. Epi cheri, m te di w sa deja, paske mwen s on nèg, m jalou anpil cheri. Wi cheri, men e pa pou Sobrino, pou Zobrino. M konnen sa, Zobrino se zanmi w, e li k te fè m jwenn ou. Men, Zobrino tou, li pa gen dwa pou l ap vin lakay ou san li. Ah, pa di sa cheri, sa pa anyen, sa pa anyen, ok. Waw bebe. Enben ok, nou pa pran la. Kè m pa fin kontan cheri, m pa santi m alèz. Ou sipoze mete l alèz tou, depi m pa la li pa sipoze vin nan kay la. Sa pa anyen cheri. Souple cheri. M te zanmi avè l avan. Non cheri. Mwen menm tou bebe. Enben ok, ban m al pran ji a pou nou. W ap pran ji pou nou? M panse si m te renmen Soraya pou fi, jounen jodi a l pa t ap la. Gad jan mesye ap fè enbesil mesye. A fò m pale avè l wi mesye twò enbesil. Oh men sa w gen menn? Ou pa wè m ap kriye menn w ap di sa m gen. Ou wè m ap kriye? Oh oh depi w antre la ou fache menn. Ou pa dwe fache konsa menn. Fò relax bebe. Lè lapli ap tonbe tan pa janm mare. Men eyy sa k pase w la menn? Mwen m pa bwè non m te gentan bwè. Sa w ap di sa a? E zanmi nou, zanmi w tou. Pou ki moun i te kite ji? Pou Zobrino. Sa vle di sa vle di li pa dwe banm ji? Li te konn si w t ap vin la menn? Oh. Pa di sa cheri relax. Ayy wap fèm ri menn. Wap fèm ri. Pa konsa de moun zanmi menn. Jodia m fin bo fanm kap met ji nan bwè gade gade jan yap trete w kounya hein. M pa janm di se. Mèsi pou tap di men. Fò relax. Eh mèsi pou tap di men. M pa janm di se pa ou menm ki te fè m jwenn madanm mwen. Men fòk konnen kisa k vle di yon relasyon. Yon relasyon pa yon jwèt menn. Ou fè m jwenn li men ou gen dwa vin lakay li, ou ka pale avè l men se nan lari. Bon men, m ap di w yon ti bagay menn. Jodi a menn, se felisite pou w t ap felisite m wi menn. Felisite de kisa? Pou bèl bout fanm sa m ba w la, man. Ou k te koze avè l pou mwen? Kote w te rekonèt li? Ok matant an mwen. Oh non, pa niche asyèt la, wap fè moun pran wont granmoun, asyèt la ou di w non pinga w niche. Ah, e ti grès yo m ta retire nan yo. Non, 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 non. Vin nan mikwo, kote pou okipe. Kote w travay la. Bon, granmoun, sa se chanm mwen. Sa se chanm mwen, sa se kote pou netwaye. Gade yon seri de ti kònik, e sa yo? Ah non, pouko bezwen gade bagay sa, wap gen ase tan pou ka gade yo. Sa se atè a pou netwaye byen netwaye. Bon, sa se kabann mwen pou ranje. Pou nou ranje tout bagay epi pou. Men, matant banm di w yon bagay. Ou sèl ou ki kouche an wi? Wi, mwen sèl mwen k dòmi. E sa vle di ke se la mwen avè w ap dòmi. Eh. Ah monchè relax man, e pa zonbi ye man. Bon cheri. Non, m pa pran ankò man. M pa pran ankò. Ou mèt bwè man. Ou wè m ap kriye? Wap di m bwè. Oh. Kounye a, kè w bouche. Sa ki cheri, sa ki lè w fache a? Si Zobrino ap ri ou menm wap ri tou cheri. Ji a bon man. Ah pa di sa, pa di sa. Yo. Wap bat pye sou mwen. Ji a bon man. Non m pa bat pye sou ou. Cheri m di w sa deja paske mwen kè m piti anpil cheri m pa vle sa vle di ke menm jan Zobrino li vini pale avè w pou mwen an li ka pale avè w tou pou yon lòt zanmi tou m pa konn konbyen zanmi l gen li ka fè w pou yon lòt zanmi tou cheri. Yo, yo, gad figi m byen menn pou wè menn. E pa tout lè w avè m. E pa jodi a w vin la pou kò w ou t avè m. Tout tan m konn vin la wi cheri. Li konn vin la toutan? Oh, bon mwen e zanmi m Zobrino ye. Sa k di w menm jan l vin avè m la tou li te prezante m ou menm nan li pa ka vin avè yon lòt zanmi. Non li pap fè sa, li pap fè sa cheri, ou konnen m renmen w. Bwè non baby. Cheri, m renmen w anpil baby.